bagay, monchè, ou konnen nèg jènjan. Ok, nèg jènjan, men gen sitiyasyon nèg pa ka kreye mèt la. Ou vle kite lòt ti fi mare avè m? Mesye gran frè o! Bon, sa gen afè? Sa gen afè? Sa gen la apa? Ba ou nan baz ou papa. Sa gen, rele m sou kou non menm. M t ap pale a misye de bagay ti fanm nan. Yeah, misye t ap pale m de yon konfizyon gen ant de fanm menn. Chak jou depi m kwaze nou se de fanm sèlman n pale mesye. Sa se lavi mèt la. E sa m ye m pa ka pale de gason non. Sa se lavi mèt la. Mesye, m gon ti fanm mesye, m tèlman renmen manzè. Ya pale avè m, pale avè m. Li fè m damou l mesye. Yo, kote yo damou, m damou l. Depi w damou w fou menn. Prèske, ah, sa kite fou dèyè. M gentan fè be baz. Yo, m boulanje menm monchè. Kounya la baz. Ou ka tounen yon founèz tou wi frè. W ap veye pou wè. Yo, kite misye. Fanm nan rive kite mesye, m tiye tèt mwen mesye. Sa misye ap di m la, tiye tèt li. Bon la ou tiye tèt ou, sa k pase menm? Yo, bon, bon, kite misye tande. Pa t gen fanm vre. E nan dòmi m te ye, se lè m gade m wè rèv m ap fè.